pou ou, swa aswè pou ou, swa aprèmidi pou ou. M kontan pou kapab la, pou nou kapab debate yon sijè byen vit. M p ap rete non, m p ap rete, omwen m ap fè 5 minit. Sa k fè m vin la, se yon zanmi k t ap di m yon bagay, kounye a m di non, fòk mwen kapab pote yon eklèsisman sou sa. Avan nou kòmanse, ann nou priye. Papa nou ki nan syèl la, mèsi paske ou bon, ou gran. Tanpri, pale ansanm avèk nou. O non de Jezi. Amèn. A ou menm ki toujou branche, nou remèsye w pou sa. A ou menm ki like, ki toujou pataje sa nou fè yo, nou kontan dèske w kontinye ap fè bon travay osi pou nou. Pa dekouraje, kontinye pataje mesaj yo lè nou jwenn yo. De kisa nou pral pale jodi a? Nou pral pale de yon bagay m panse ke plizyè nan nou konnen l. Se yon bagay ki ap fè aktyalite. Menm ke nou pa pral antre pwofondman nan sijè a, men n ap jis pase sou sifas li pou le moman, n ap retounen avèk yon epizòd nimewo 2. E yon prezantasyon nimewo 2, pou byen di. De kisa nou pral pale? Nou pral pale de èske nou menm k ap viv kounye a, nou menm k ap viv nan syèk sa, konprann, nou nan 21èm syèk, k ap viv nan yon syèk ki vrèman avanse. Teknoloji avanse, yon moun ou kapab itilize Labib nan nenpòt fason, ou kapab ale sou entènèt, ou kapab li Labib, ou kapab gen yon kopi nan men w, gen de enfòmasyon ke w ap jwenn. E li bon aske nou ki ap viv kounye a, nou pa pran pawòl nan men moun, nou pa jis ap tande anba bouch mwen. Sa k fè mwen menm, lè m fè videyo yo, m toujou mete swa vèsè pou n al li, e sa fè m toujou envite nou pou nou kapab osi ouvri Bib nou, pou nou kapab la, e pou nou kapab swiv ansanm. Ban m poze nou yon kesyon. Èske nou panse lè nou priye oubyen pou nou priye, nou sipoze al kote yon moun pou moun nan priye pou nou, pou Bondye li menm li kapab tande nou? Èske nou panse nou sipoze fè sa? Ou menm ki sou liy nan, k ap tande, di m, èske w panse ou sipoze al kote yon lòt moun, kèlkeswa sa w ta vle di avèk Bondye, men ou santi se kote yon lòt moun pou ta ale? E m kapab di nou ke mwen menm, m gen dwa gen yon pwoblèm, mwen rele yon frè, mwen rele yon sè, mwen di pou priye pou mwen, pou ede m priye pou yon pwoblèm. Sa diferan. Men, si mwen gen yon pwoblèm, epi mwen di ke mwen oblije ale kote yon lòt imen, yon lòt imen ki pou ede m, ki pou pale pou mwen, ki pou pale avèk Bondye pou mwen, ki pou pote pwoblèm pa m yo ba Bondye, non. Nou twouve sa anpil nan, sitou nan milye katolik, anpil nou menm ki petèt te katolik k ap tande, oubyen ki toujou katolik, nou konnen e nou gen sa yo rele kote moun nan ale, l al devan, l ale nan yon ti chanm, kote ke l al pale avèk, swa l al pale avèk yon prèt oubyen yon evèk, e l al pale avèk moun nan, epi l ap esplike moun nan, l ap konfese ba moun nan, pou di moun nan ke pafwa li te peche, padone l, e tout bagay sa yo. Men nou twouve sa, sa yo te kòmanse lontan sa. Sa yo kòmanse lontan, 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 lontan. E nou menm, nou di non, bagay sa pa ka rete konsa. Paske ou menm k ap li Labib, ou kapab wè ke non, sa pa sipoze fèt konsa. Sa pa sipoze fèt konsa. Paske nou ta sipoze gen yon direksyon, nou ta sipoze gen yon koneksyon dirèk avèk Papa nou. Jan nou toujou di, nou menm nou pa jis ap pale, nou pral itilize Labib pou nou montre w ke se verite n ap bay. Se verite ke n ap bay. Anpil fwa verite moun pa vle tande l, verite li blese, men malerezman fòk nou bay verite. M pa kapab di anyen la si m pa itilize Labib. Nou prale rapidman, n ap ouvri Bib nou nan 1 1 Timote. 1 Timote se yon liv nou twouve nan Nouvo Testaman. 1 Timote 2 vèsè 5, kisa li di? Li di, Car il y a un seul Dieu, pa de, pa de, pa twa, pa kat, un seul Dieu. M pa konn nan Bib ou a kisa w wè, car il y a des dieux. Mwen nan Bib pa m nan mwen wè un seul Dieu. N ap kontinye li, li di, et aussi un seul médiateur. Ok, vèsè a pa fini la. Sa k pral fè vèsè a pli bèl, se lè li di entre, entre. Sela vle di ke gen yon pon, gen yon pon e ki ta fè yon koneksyon antre nou menm avèk Bondye. E nou pral wè kiyès ki fè pon sa. Un seul médiateur entre Dieu et les hommes. Entre Dieu et les hommes. Ok, konprann byen, entre Dieu et les hommes. M pa wè l di entre les hommes et les hommes. Non, sa pa egziste. Entre Dieu et les hommes. Vèsè a fini pou l di, Jésus-Christ homme. Frè, sè, zanmi, ou menm k ap koute, swa kèlkeswa lè w ap koute, sonje, tande sa, si ou menm se te yon moun ki te konn ale al chita devan yon lòt moun, w al konfese, w al mande, w al panse ke, ok, moun sa li menm, li kapab mennen w nan syèl, ou bezwen moun sa pou l kapab di w si priyè w reponn, ou bezwen moun sa pou kapab pale ansanm avèk ou, paske li menm li gen yon koneksyon dirèk avèk Bondye, fò w pase pa li menm. Non, jodi a, m ap fè w konnen ke se yon mansonj. Nou genyen, jan vèsè a di, yon sèl medyatè entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ. Se Jezi ki medyatè pou mwen menm ansanm avèk ou. Jezi li menm, li vini, li mouri, li fè l òm. Li fè l òm. So, kounye a la li menm, li nan syèl, l ap entèsede pou mwen menm ansanm avèk ou. Lè nou priye, nou priye a Letènèl. Nou pa priye a prèt, nou pa priye a evèk, nou pa priye a moun k ap fè vodou, nou pa priye a pastè. Nou pa al kote pastè pou nou di pastè tanpri mennen nou dirèkteman a Bondye. Non, sa pa egziste. Vèsè a klè. Si ou menm ou pa t konn vèsè sa a, mwen envite ou pou al ouvri Bib ou, al li pou kapab wè verite sa a nan 1 Timote 2 vèsè 5. N ap li l ankò, li di, Car il y a un seul Dieu, un seul Dieu, et aussi un seul médiateur, un seul médiateur entre Dieu et les hommes. Jésus-Christ homme. Cela veut dire ke ou menm ki te panse ke ou sipoze genyen yon lòt moun ki pou konekte w avèk Bondye, jodi a ou konnen se fo, se yon mansonj. Jodi a espri w ouvri. Jodi a entèlijans ou ouvri. M konnen gen nan nou k ap still panse ke se yon mansonj m ap bay, menm ke nou itilize Labib la, paske anpil fwa nou menm, se nan sa nou kwè, nan tradisyon nou kwè, nan sa nou vle kwè. Non. Si w vle mache avèk Jezi, ou sipoze kwè nan pawòl li. Jezi li menm se pawòl la. So pawòl sa ou sot li a, se Jezi menm ki di yo. Si w vle swiv li, si w vle mache avèk li, fòk ou swiv tout sa ke li di. Se vre ke ou te gen dwa fè sa pandan dèzane, 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, pa yon pwoblèm, men yn fwa ke ou vin konnen verite a, ou toujou rete, sa se yon gwo pwoblèm. Men yn fwa ke w konnen verite, ou fè yon chanjman, ou pa fè sa ankò, Bondye li menm l ap padone w pou sa. E se byen ou kapab rete nan chanm ou, ou mete ajenou, ou priye. Ou kapab nan machin epi w priye. Gen moun ki kondi dè minit, dè mayl, dè distans pou y ale, pou y al chita devan lòt moun, pou y al pale, kote ke yo te gen dwa jis chita nan chanm yo pou y ap pale avèk Letènèl. Ou konprann sa? Ou pa bezwen al monte avyon, ou pa bezwen al achte tikè, ou pa bezwen fè sa, fè lòt bò, pou al tande Bondye, vwa Bondye. Ou ka jis rete nan chanm ou, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab pale avèk Bondye, paske on sèl Dye, on sèl medyatè antre Dye e lèzòm, Jezikri. Se pa yon lòt moun, se pa ni yon lòt moun, se pa de Dye, se pa twa Dye, men se yon sèl medyatè nou gen. E m espere ke mesaj sa a li klè a ou menm ki t ap tande. Si w jwenn li, pa kenbe l pou kont ou, pataje l ansanm avèk yon lòt. Yon dènyè fwa, n ap li vèsè a ki twouve li nan 1 Timote 2 vèsè 5 ki di, Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ, homme. Mwen byen kontan ou te la, swa maten, aprèmidi. Ke Bondye li menm, nan gras li, li kapab ansanm avèk ou. Pran mesaj sa yo e nou menm etidye osi, ouvri Bib la, aprann tèt nou, pa jis aprann nan men moun. Paske jan m te di avan, mond lan li menm, li vrèman avanse. E pawòl yo, pawòl Bondye a li menm li disponib a chak moun ki chèche l, w ap jwenn li. Ke Bondye kapab beni ou e mesaj sa kapab yon verite pou ou.